Kòman w santi w nan dèy la? L ap fè w mal? Adeline, kijan w santi w aprè operasyon an? M santi m yon lòt jan wi, paske m te konn wè peyi a tou nwa, kounye a m wè peyi a kòm tou blan. M wè peyi a etranj. Ok. Men ou ka di m ki koulè ki sou mwen an? Wi. Koulè sou ou a se ble. Ok. Eben, kisa w di pwovizyon nan sa? Ah, di nou mèsi anpil. Paske pou jan m santi m te ye, m santi m yon lòt jan kounye a. Trè mèsi. Nou ankouraje, pa dekouraje. Bondye ap toujou pwoteje n nan travay la. Doktè Samdi, kisa w di avè l? Doktè Samdi? Mwen m di doktè Samdi mèsi anpil. Ankouraje, pa dekouraje, Bondye ap toujou pwoteje l nan sa l ap fè a, pa dekouraje, toujou pran kouraj. Naderlande. Latil. Ou wè Rocky ou gade devan w lan. Ki koulè rad ou wè k sou misye? Nwa. Ki koulè? Nwa. Ok, nwa. Bòn repons. E ou menm, ki koulè rad ki sou ou? Mwen menm? Enhen, ou pa ka Nwa. Nwa e wouj. Nwa e wouj? Wi. Oh, genlè se sa wi. Bon repons. E Marisia, gade ki koulè rad li? Blan e wouj. Blan e wouj. Blan e wouj. Oh, m dakò wi. E mwen menm? Ki koulè rad ou wè sou mwen? Blan, ou mete. Èske w resi wè doktè Samdi? Wi. Ok, bon bagay. Men kounye a la, men wòk yo, gade wòk yo. Vire gade m. Ok, gade m, gade m. Lontan ou te konn wè koulè yo, non? Non. Ou pa t konn wè yo? Kounye a ou wè koulè yo? Wi. Ok, ebyen kisa w ap di Klinik Pwovizyon? Men, m di nou trè mèsi anpil. Paske m santi m kontan, paske pou jan m santi m te ye. E m fè operasyon an ke m poko fin santi m alèz. Men gen de bagay m pa t wè, m wè yo. E m trè remèsi doktè Samedi, ankouraje pa dekouraje. Bondye ap toujou pwoteje w. E lòt moun ki te ede m yo, ki te met men nan travay la, m di nou trè mèsi anpil, ankouraje. Nou pa dekouraje, mesye Rocky, m di w trè mèsi anpil paske se pa t ou menm ki te kreye tout mwayen yo pou mwen, pwiske si nan sa m ye a, ladan m t ap toujou ye. Mwen m di nou mèsi anpil, anpil, anpil. Ke Bondye beni nou. Men, ou pa t sanble yon moun ki pa t wè non. Ou tèlman gen bon langaj. Ah, ou konnen. Wi. Bondye beni w avèk yon bon langaj, ou pale klè. Wi. Konprann? Wi. E mwen, m wè si w pa fè atansyon, Nader nan ap genlè ap pran plas jounalis la pou mwen. Mwen renmen sa, hein. Wi. Ou wè lè w fin kòmanse wè nèt, Wi. epi w al retounen lekòl, m ap mete w nan yon lekòl anglè, tande. Wi. Ou pale anglè a tankou rat. Lè sa a, lè sa a, ou pap menm anvi pale ak Marisia menm. Non. Marisia e kreyòl la pou n pale nan anglè. Wi. Ebyen ok, donk. Gade miss la pou wè. Men miss la, lòt bò. Men miss la, ou wè l? Wi. Miss la pran anpil pasyans avè w tou. Donk, Klinik Pwovizyon ap toujou la pou ou nan Nèlande epi nou pral kontinye fè swivi yo, ou wè jan w wè la nou sot met medikaman nan je a epi n ap kontinye fè bagay yo, ou konprann? Wi. Dakò. Mèsi. Gon gout pral mete nan je l. Gout sa li menm, gade Marissa w ap mete l 4 fwa pa jou, tande. Ok. Sa se yon gout ki pou retire enflamasyon nan je a, epi ki pou anpeche ke je a enfekte, pou travay nou fin fè a. Ok, pou travay nou fin fè a, pou l pa gate. Ok. Alò se pran je a, pran je a. Ok, fèmen je a. Ok. Ok. Nou pral mete l kouche la. Fè Sonson ouvri yon espas pou li. Li pral kouche? 4 fwa. Sa li menm chak 3 zèdtan fò w mete l. Ok. Sa li menm se 4 fwa. Mèsi anpil Mesye Charles. Ou te ankouraje m, se ou menm ki te pran responsab la mwen. M di w trè mèsi anpil pou depans ou te fè. Mèsi anpil, pa dekouraje. Dèzèm ou genyen toujou ede m. Pa dekouraje. Sonje ou te di depi m wè w ap ban mwen yon bagay. Ou te di w ap ban mwen yon bagay, w ap ban mwen. Te di l ap voye w lekòl. Mèt ale, pase. Ale, mèt ale, mèt ale.